W ap fè dlo sot nan je m ankò, man. Nah. Ok, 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 ok. And, nan pozisyon m ye a, nou pa ladann. Kote Fred ye a, l ap pale, li pale avè nou, but nou pa konnen nan pozisyon Fred ye, nou pa konnen nan pozisyon m ye. Bon, pozisyon sante m, bon, pozisyon sante Fred, man. Bon, defwa, lè nou pale, mwen tankou moun fou. Li pa pozisyon pa m, m pa give fuck because m ke m mouri m fini. Men Fred fè m sa m ye a, l fè tout nèg bay kat sa yo ye a. But nou pa konnen. Men m ap eskize m de Fred, Fred paralize, li pa ka mache. Pa gen moun ki konnen sa. Sa k konnen? Kiyès ki konnen? Kiyès ki fucking konnen? M kwè m se sèl space, m se sèl platfòm kote nou jwenn kote yon gwo tòg ap kriye. E m panse m merite glwa pou sa. Ann avanse avèk seri kesyon yo. Mister Big, m pral konekte w la, osito ke w konekte, poze Fantom kesyon w la. Nan mòd lòt nèg yo, se mwen a Farah k ap fè koze isit, ok? Mwen a Farah k ap fè l. Farah, big up, big up, big up, Farah, big up. Mister Big, ou konekte, ou mèt poze Fantom kesyon la. Depi ke nou monte, nou wè ke yo ban nou mikwo. Bonswa tout moun. Depi ke nou tande, nou mèt ouvri mikwo nou, ok? N ap koute w, Mister Big, ann ale. Bonswa tout moun. E Fantom, w ap toujou rete yon gran. E m swete ke w pase men pran pi piti yo, sa ki dèyè yo pou ba yo Pa pran piti yo, talè cheri doudou m. Tout moun wè k ap vin la yo pase anba men Fantom. Ou mèt kontinye. Non, pa okipe w. Lanmou an, w ap jwenn li lè pou w jwenn li an frè m. Pa okipe w. Lanmou pa janm pèdi. Epi frè Day, m ap di w ke sitiyasyon w ladann nan, m te gen papa m ki te ladann tou. M pa t panse ke li te ka soti, men li soti gras a Dye, epi li kontinye avanse. E, Ok, Fantom, e, ou menm, m pa, kenbe moral la wo. Daniel, Daniel, m ap ka mache apre yon mwa, 2 mwa, Daniel, m pa paralize, ou pa bezwen kriye. Ok. M pa paralize, men. Epi, Big W ap fè m, w ap fè kè m sere. Yo, tòg la renmen W ap fè kè m di, tòg sere. la renmen di, tòg la rayi di tou, e se sa fè m renmen tòg la. Mister E Big, m pa poze konn kesyon. nèg, Rosanna pa konn nèg, bay kat ki jan m rele, pou mande misye kòman l ye, men. Yeah, pa gade sou sa frè m, se sa m ka di w, pa gade sou sa, just kontinye avanse ou menm ou ansanm avèk frè Dyke, kontinye bay akò w, kontinye bay kouraj ou, epi m swete ke nan yon mwa jan m di a tout bagay ap mache. M pa t gen kesyon jodi a, mèsi pou space la. Big Fa, kontinye Mèsi avanse anpil, frè m. Mister Big. Yeah. Tony, ou konekte wi, ou mèt poze Fantom kesyon la. Bonjou tout moun, m si ke nou anfòm. Anfèt, anfèt, Ban m yon ti, isi a, ban m yon ti fòs anplis. Ban m tande w pi fò, Tony. Ban m yon ti fòs nan vwa, tanpri. Mete yon ti fòs nan vwa. Ann ale. Dakò, m ap eseye mete vwa, ou konnen li fè 10 è pou mwen, so m oblije ap pale yon ti jan pi ba. Anfèt, mwen gen 2 kesyon isi a. Mwen te gen youn pou Fed, m pa konn si w ap pèmèt mwen poze Fed ap kesyon an, Bon, m ap fè l sèlman pou ou, men m vle oditwa a tande sa. Se yon kesyon pa tèt. M ap fè l pou ou, wi, men tout rès moun yo, yon kesyon pa tèt, tanpri. Dakò, m ban kòmanse a Feda. Mesye Feda, èske nou pap jwenn albòm yo sou Spotify tou? Èske se sèlman sou iTunes sèlman ke n ap jwenn? Non, yo sou Spotify, wi. W ap jwenn Jiskobou an. Demen w ap jwenn Rèd, aprè demen w ap jwenn Goumen pou Sòkò. Dakò. Rèd, rèd, rèd. E te gon ti blokis, kounye a sa rezoud, e y ap live demen epi aprè demen. Epi aprè sa ap gon lòt sipriz ankò aprè 2 semèn. Dakò. Bon, pa aprè 2 semèn non, aprè 10 jou. Ok, men mèsi anpil pou repons la. Ok. Kounye a, kounye a kesyon mwen pou. Yeah, ou Oh non, Poul, ou pap ka fè l, non, fè l aprè, fè l aprè, fè l aprè, sa e dezòd li ye. Fè l aprè, Non, ban m fè yon ti tande l, ban m fè yon ti tande mosyon. Li byen di yon mosyon. Kite m, Fred, m te vle di w ke mwen wè Goumen pou sa w kwè a sou Spotify. M pa tande byen. Ou wè kisa? E album Goumen pou sa w kwè a li sou Spotify. Pa bouskile misye pase misye malad menn. Pa bouskile misye mesye. M pa tande. Misye se yon rebèl li ye, l ap toujou pale avè nou, but pa bouskile. Non, e m tande w di konsa ke album Goumen pou sa w kwè a gen pou l sòti sou Spotify semèn k ap vini an. Oh, M te vle fè w konnen ke m gentan wè l sou Spotify deja. M pa tande byen toujou non. Van Basten nou gon coupure, eseye desann wa remonte ankò. Ok. Ok. Jay, Jay ou te leve men w. Ya, m potko poze kesyon m nan ansanm avèk. M potko fini, Tony poko fini. Ok. Li pou mwen. Kounye a kesyon nan pou Fantom nan, anfèt, Fantom, felisitasyon pou albòm ou an. Kesyon m gen pou ou an, ki Fantom m pale, frè. Wè, avèk Fantom. A ki videyo ke nou menm fanatik yo kapab atann la pou sou ki pral sòti pou albòm nan? Dezyèm videyo m gen pou sòti Bondye gon plan mwen mande m pa 26 si l ap fè l. Ok. Mèsi anpil. Mizik ou, mizik ou wi Daniel. Fantom ou konn tout sa m vle, m vle l. So, pa di m Debavinski se ou se ou k pòtpawòl E ou mèt, ba de baz, banm di w pawòl. Banm di w pawòl. Paske se tout sa w di m ede m ap fè. Tout sa frè di m fè ede m ap fè. Nenpòt lè w chwazi sòti nenpòt videyo. Bon se sa nou di m fè a di m ap fè paske Bondye gon plan mwen, m gen meditasyon m ladan, m gen rezon m pou sa. That's it, ok. Se mizik mwen, se mizik mwen. Menm lè se pa bagay popilè pou fè hit, men se mizik mwen epi pawòl yo gran tou, pawòl yo, se pa pawòl timoun. Man, shit. Sa w genyen, sa w genyen Daniel, m la, n ap wè, m ap monte eskalye a. Guys, nou wè jan tòg la sansib. Al nan apatman. Tony fini e. Fantom, èske w santi w oke pou kontinye pran kesyon oubyen? Ou sûr, chéri? Yeah, m oke. Ok. Jay, Jay ou mèt ale. Ok, kounye a, mesye, ou menm fèmen djòl ou, fèmen djòl ou, mete deyò, mesye. Ok, moun ki konekte la se Mike, Mike S. Non, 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 avan Mike, avan Mike, gen Jay, Jay ki la ki te gen. Ok, bye Jay. Jay, poze Fantom kesyon nan cheri. Fred, just fucking do it, kritik. Li pap di nou sa. M ap bon Daniel. Non, Fred! Sa w genyen bon m di w m ap bon. Ou konnen m ap bon. M pase 5 fwa la deja. 5 fwa. Ou raple w lè elikoptè yo te vin pran m lan? 2 fwa deja. So se pa sa ki pou pwoblèm lan. N ap bon. Ok. Ann ale. Fantom ou sur ok cheri? Si w vle nou kanpe n ap kanpe. Ok. Ou sur cheri? Yeah, m ok. Ann avanse pou l ka pale, pou n ka chanje sijè epi mood. Facts, facts. Ok. Ann ale pi rapid, ann ale pi rapid. Jay, èske w la Jay? Jay, Nodiem, èske w la? Amen, ou mèt kontinye men, bay vag. Ok, cheri. Ok, ok, ok. Ok. Mike. Ann pran Mike S. Wè m la, m la. Pale pi fò, banm fòs baz, banm fòs, banm fòs nan vwa w. Yo, m ok, depi w ap di m ok, m ok, m ok, m ok. Èske nou tande m byen? Nou tande w ba. Frè Dyke, mwen vle felisite w pou tout travay. Mèsi. Oh. Mike, èske ou te fini oubyen se mikwo ki fèmen? Verifye pou nou. Si w ap kontinye, ou mèt ouvè. Mikwo m te fèmen, mikwo m te fèmen. Alright, men bon. Ok, yeah, m te vle di Fred ke li son moun ke anpil moun renmen e apresye, m renmen jan w travay, m renmen, m renmen, anfèt m renmen tout sa ou ladan. So, Mèsi anpil, sitiyasyon ye kounya, m ap di w fòs. Mèsi anpil. Kenbe la. And Ok. Fantom, mwen m pa vreman gen yon kesyon. Anfèt, sa m te vle di w, ke ou son atis mwen apresye depi lè m fèk tande w nan Barikad. Dayè, atis pa m nan Barikad se te ou menm, Dad, Dejavoo. Malerezman, lòt nèg yo pa la, se ou menm ki rete. Then, m ap di w, ou son atis baz, ou full talan. Tout sa w manyen bon, tout sa w fè bon. M fatige tou wi. Hein, kisa? M fatige. Yeah. M ap di w, ou son atis ki full talan, ou chaje. Sa w ap fè, ou konn fè l. Si gon konsèy m ka ba w, se, m konnen chak moun son moun, chak moun gen defo l, chak moun gen karaktè li, chak moun gen konpetans li. Si gon konsèy pou mwen m ta renmen ba w, m ta renmen w plis travay sou relasyon w avèk. Chanpyon, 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 pèmèt m di w pawòl. M chaje ak defo. Men m renmen moun. Yeah, m konn sa. E frè l k ap tiye m. E frè l k ap tiye m. Li. M konn sa, ou gen fòs ou, ou gen feblès ou, se sa k fè w yon moun. So, si gon konsèy m ka ba w, se travay sou relasyon w avèk fanatik ou. Se vre, dèfwa, moun yo sou moun jodi a, moun yo di w sa w pa atann, but konnen se ou menm ki anlè, sispann bese, sispann antre nan jwèt moun yo. Dèfwa moun yo fè l eksprè just pou yo pwovoke w menm. Ou menm ou pa reyalize sa, m konnen w gen emosyon. Non, li reyalize sa wi, li jwe avè yo. Do, ase souvan m gen enpresyon misye antre nan jwèt moun yo. Misye nève, misye fè vye kòmantè. M jwe avè yo. Ok. Baz, gon sèl moun ki sou tèt mwen. Rele nèg anlè a. Aprè li menm ou se mèt tèt ou, aprè li menm ou anlè. So, M pa mèt tèt mwen. Manman mwen dezyèm. Manman dezyèm. Frèd an twazyèm. Pase Frèd fè m sa m ye a. Tout nèg bagay fè m sa m ye a. M dakò. Mèsi anpil Mike pou konsèy lan ke pote pou atis la. Nèg sa yo ede m anpil. Fò m aprann rekonèt moun ki ede m. E pwoblèm sa ayisyen gen, yo pa aprann moun ki rekonèt, yo pa rekonèt moun ki fè efò avè yo. E jou m rayi yon moun, ou konn kisa m fè nan lavi m? Pale kaka a moun, aprann renmen moun. E m plis fò nan renmen moun. Ayiti, men w anlè, n ap koute w wi. M pa konnen te gen toujou la ki la avan, men Ayiti mwen tande.